Chak pati politik yo pare. Pierre Martin, kisa sa di pratikman donk nan demokrasi pa nou jodi a la? Kote ke pati yo kounye a pral gen kòb, e fòk mwen di ke madam mesye, se pa Jovenel Moïse ki bay pati yo kòb. Se lalwa. Donk gon lwa pou sa. Se yon lwa. Ok, sou fonksyònman. Donk gon lwa pou finansman pati politik. Finansman e fonksyònman pati politik. Li ekstrèmman enpòtan paske gen de moun ki panse ke se. Se yon lwa mwen menm mwen vote, m patisipe nan vote li. Ok. E nòmalman nan demokrasi, se pati politik ki demokrasi. Trè byen. Se pati politik yo ki demokrasi. Donk, ou pa ka ap mande yon pati politik pou l ap fonksyone, pou li gen yon seri de responsablite, li gen yon koulè politik l ap bay peyi an, epi pou w ap, m ta di w se chak gouvènman sèlman ki gen mwayen ekonomik nan men yo, nèg la menm si se yon ti reyinyon 25 moun, se chak nèg mete yon ti bagay nan pòch yo, epi pou y ap fè reyinyon sa. Wi, men lè nou konnen nan ki kondisyon pati sa yo ye, kreye nan peyi a, w ap dakò avè m gen de pati politik se nan valiz ke yo egziste. Non, men gen kontèks. Yo gon fason pou rekonèt pati politik. Kòm sa pral bay pwoblèm anndan pati yo, wi. Anndan sèten pati politik. Pati politik, nòmalman, ki dwe jwenn nan lajan sa a, se sa k genyen reprezantan nan palman an. Wi, men se pa sa sèlman. E lè mè? Tout pati ki gen depite, senatè, kazèk, majistra, donk se sou baz sa ke yo konsidere yo, jisteman. E pa sèlman depite o nivo di palman. Wi, men mè yo, mè yo. Gen de pati politik ki pa gen depite, donk o nivo di palman, men ki gen majistra, ki gen kazèk. Wi, wi. Mentnan, èske sa kapab pote yon bagay anplis nan demokrasi a? Paske kòm mwen di, gen de moun ki panse ke se Jovenel Moïse ki bay pati yo lajan. Non. Non, non, non. Ok, menm si Jovenel Moïse pa la, ok, lwa sa ap toujou rete pou l aplike nan peyi a, kèlkeswa le gouvernement. Donc, il faut quand même considérer cette loi. Maintenant, èske sa ka pote yon plis nan demokrasi a? Èske nan vi politik la tou, gon bagay ki ka chanje, Pierre Martin? Alò ke nan prezidans Jovenel Moïse la, lè li menm l asèpte pou l adere anba lwa sa a, sa vle di misye fon pa demokratik. Li bon pou li. Wi, se klè. Sou le plan demokratik, li fon pwen. Menm lè e pati pa l la, ki an rèd majorite, ok, nan nivo palman an. Men se yon lwa. Ki pral jwenn, wi, ki pral jwenn gwo moso a. Se pati, se PHTK e alye k ap jwenn pi gwo moso a. Trè byen. Maintenant, la question de ce matin, èske Lavalas pral pran lajan sa a? Èske pitit Desalin pral pran kòb la? Ke l al pran l, li poko pran l. Lajan an dwe rete la. Ok. Èske w raple w Evans Paul? Se pa l, se pa pèsonn ki deside. Pierre Martin, Pierre Martin, ou di yon bagay ki enteresan. Èske kit Lavalas pran lajan, kit pitit Desalin pran l oubyen ke l pa pran l, men se lajan pa l. Kòb la ap rete pou li. Wi. Paske de tout fason, l ap debloke pou pati a. Oubyen lajan ap retounen nan trezò piblik. Trezò piblik, men se lajan pa l. Se lajan pa l. Evans Paul, lè l te debloke yon lajan sou Aristide, vèsyon 2001, e lè yo te fin boule espas KID, yo te boule pati politik OPL. Ebyen, Evans Paul pa t pran lajan. E Reynold Georges, li menm nan moman an, te di misye, a, monchè, m te travay pou kòb la. Li pran kòb pa l la. Li pran kòb pa l la. Ok, li pran kòb pa l la. Li di li menm l ap pran kòb KID la. E, alò, pa kòb KID la, non. L ap pran frè. Ou konprann, frè ke l travay pou li a. Kòm avoka, li te avoka mesye yo. Li te avoka nèg yo. Donk, misye tou pran kòb pa l. Misye di, m ap pran kòb pa m nan. Ou pa vle pran l, Paul. Ou pa vle pran l, Evans. Ebyen, monchè, m ap pran ti pati pa m nan menm. Epi l pran pa l. M kwè li te achte 2 Mercedes, bwat kare, 2 bwat. Ah wi. Ou sonje bagay sa? Wi. Eh wi, 2 baton Moïse. Ah wi, non, Georges, avèk lajan sa, l achte 2 baton Moïse tou nèf. Wi. Epi l di w li menm se pati politik. Mentnan, li ka bay pwoblèm tou, paske pa bliye ke ou konnen gen de pati ki pa fonksyone vrèman antanke pati politik. Gen de pati ki nan valiz nèg yo. Ki nan valiz nèg yo. Men, gon pati la m pral tande lòt. Non, men gen gwo repwòch sou bagay sa a. Paske gen yon seri de pati, nèg yo mete, alò komite a favorize kòb, alò ke yo pa genyen reprezantan yo nan palman. Nan okenn nivo. Wi, trè byen. Sa e travay komisyon an? Ya, komisyon. Ok. Trè byen. Alò, se sa m tande. Wè, se sa m tande. Bon, antouka, attendons de voir. Donk, se yon bòn nouvèl pou lè pati politik. E, mesye, antouka, mikwo Maten Deba ouvè pou kèlkeswa nèg ki anndan okenn pati, kèlkeswa pati ki ou ladann nan, depi yo pa ba w kòb pa w, vin la, ok? Non, sa pa vle di ou se manm pati a, fò yo ba w lajan, non. E pa sa l ye, non. E pa konsa l ye. Talè, talè, Ezayi avanse. Wi. Ou di m enteresan la. Ou gen dwa manm pati a, sa pa vle di pou yo ba w lajan. Kòman? Non, ou pa gen pou al ba w lajan. Men se konsa l ye nan tèt nèg yo. Non, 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 non. Se pou le fonctionnement du parti. Enben nèg la bay machin pou l peye, li bay moto pou l Sa vle di konsa. E pa konsa l ye. Se nan fonksyònman li ye. E pa konsa l ye. Lajan an li bay pou fonksyònman. Pa gen pwoblèm. Kisa k fonksyònman? Fonksyònman vle di ke materyèl, materyèl, yon ansanm de mwayen a dispozisyon de pati a. Gade kounye a, lajan bay kounye a. M te nan yon pati. M monte pati a. Se mwen ki te konn ap fè sakrifis ak kòb pa m byen maten. Pou m nan tout rak bwa, tout kote nan peyi a, avèk lajan pèsonèl pa m, pou m al rekrite manm agoch adwat. Antanke manm pati a. Paske m gen responsablite sa. Kounye a pou lajan sa vin tonbe la, epi kounye a pou se kòb pa m ankò. Non, non, men pa konsa l ap ye, Louko. Bon, Le parti décide. Ebyen wi. Pati ap deside gon travay ki pral fè Beladè, gon travay ki pral fè tèl kote, lè sa a y ap debloke lajan pou sa. Chak mwa wi, Pè Maten. Men peyi a, peyi a gen kòb, mesye. Gen de nèg ki pa konnen ki pral fè, mwa sa ban mwen, lòt mwa pou ou. Yo pral fè tankou son sòl. Pèp la pa nan anyen. Ah, tande, gen bagay pèp pa pale. Men pati ap kraze, Louko. Bagay pèp pa pale la. Si gon ekip ki panse ou ka al fè sa, l ap tou detwi. Mon frè, li deja. Antouka, gon pati k ap monte la, ki rele FPJ. Fòk pèp la jwenn. Fòk pèp la jwenn. FPJ. Yeah. Li deja monte deja? Li deja monte. Ok. Li deja monte, sa vle di ke nèg yo ap travay la seryezman. Ok, fòk pèp la jwenn. Fòk pèp la jwenn. Ban m de twa non ki ladan. Depi w di sa. Gen François Thunier, e misye prezidan pati a. Fòk pèp la jwenn. Fòk pèp la jwenn. Gen anpil moun nan dyaspora ladan. FPJ. Fòk pèp la jwenn. Kiyès ki prezidan? Ayiti nan François Thunier. Kiyès ankò? Kiyès ankò? Nèg Kafou li ye, François Thunier. Esaü César. Kafou. Ah, Esaü. Oh! Ah, mesye Esaü, mesye. Hein? Ah, fòk pèp la jwenn. Wi. Fòk pèp la jwenn. Pati a rele, fòk pèp la jwenn. Monchè. Sa se, e nan maten deba n bay enfòmasyon. François Thunier, nèg Kafou. Nèg Kafou. Kilè w ap kòmanse fè rekritman? Oh, pati a gon pakèt. Oh, pati a gentan, se travay n ap travay la. Nou gentan fini. Oh, travay n ap fè serye k ap fèt la. Pa gen pwoblèm. Antouka, enfòmasyon se ke lajan pati politik yo pare, chèk la pratikman e pare. Donk se si ke donk nan semèn k ap vin la, tout pati politik pral gen posibilite. Alò, Louko, se ou ki gen primè la, wi? Bon, non, Maten deba. Se sa. FPJ, fòk pèp la jwenn. Fòk pèp la jwenn. Kote syèj sosyal nou ye? Non, pa fè sa. Pa fè sa, mesye. Kafou. M pa ba w manti, lè pèp la ap chèche. Men mon vye recho bon pou li, wi. Ou konnen, yo poko wè ki adrès pou yo bay. Yo poko wè. Y ap gade ki adrès yo ka bay. Nou pral lanse pati a trè byento. Degaje w. Nou pral lanse pati a. Fòk pèp la jwenn. Ok, men mon kat telefòn bon pou pèp la, wi. Wi, pèp la. Men, ou konn sa k di a? Ou konn sa k di a? Pèp la pa janm jwenn anyen. Tout bagay moute sou non pèp la. Bon, nou menm nou di jounen jodi a la fòk pèp la jwenn. Ok, donk chèk pati politik yo pare. Donk tout pati ki te sou tab la ansanm avèk ekip gouvènman an sou kesyon finansman pati politik yo. Gen fo papye k ap fèt wi. Ah men yo konnen. Gen fo papye. Yo konnen. Gen fo papye k ap fèt. Yo gentan seleksyone. Epi gen arestasyon k pral fèt la tou. Yo gentan seleksyone pati yo tou paske gen rapò pou pati yo kapab bay. Paske se chak mwa kòb sa ap tonbe. Chak mwa kòb sa ap vin jwenn pati politik yo. Ok. N ap pran ti poz, n ap tounen. Rom Baka.